beaucoup. Le thème de mon message ce matin est le suivant. Souvenez-vous de la promesse de Dieu. Pasteur, souvenez-vous de la promesse de Dieu. Mes frères et sœurs, chers invités, chers internautes qui nous regardent actuellement, souviens-toi de la promesse de Dieu. Se sijè sa maten an ke m vin diskouri avèk ou nan kèlke minit ke le Senyè akòde mwen via notre pasteur Figaro Viquez. Tout dabò, m ap raple w ke isi a ou legliz Centre Évangélique Foi Vivante ki dirije pa yon sèl pastè, byento de pastè, pastè Figaro Viquez, li menm ki gen lonè pou dirije pèp sa maten an. Souvenez-vous de la promesse de Dieu. Souvenez-vous de la promesse de Dieu. Tout d'abord, je vais faire l'exposé de mon message. Dans notre voyage spirituel, la mémoire des promesses divines joue un rôle crucial, agissant comme une ancre dans des moments difficiles et de doute. C'est un rappel constant de la fidélité de Dieu envers nous. Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 39 que nous venons de lire, nous rappelle que la promesse est pour vous. La promesse est pour vous. La promesse est pour vos enfants, même pour ceux qui sont au loin. Pwomès sa se pou ou. Cette promesse universelle sublime le temps et l'espace, offrant l'assurance de Dieu est avec nous de génération en génération. En parallèle, le psaume 119, le verset 40, le verset 49, 50, nous invite à nous souvenir des paroles divines. Souviens-toi de la promesse donnée à ton serviteur, sur laquelle tu m'as fait espérer. Elle est la consolation. Elle est ma consolation dans ma misère. Car la promesse me rend vivre. Car la promesse me rend heureux. Ici, le psalmiste qui a écrit ce psaume, le psaume 119 en question, exprime comment la promesse de Dieu est une source vitale. Sètadi yon sous ki gen vi ladan l, et d'espoir et de réconfort, même au milieu de détresse. Voilà, ensemble de ces passages bibliques mettant en avance l'importance de garder l'esprit à la promesse de Dieu. Il nous encourage à ne jamais perdre de vue l'assurance divine, car elle est non seulement un témoignage de sa volonté et de sa fidélité, mais aussi une source perpétuelle de vie et d'espérance. Que le Seigneur vous console. Tèks sa ke nou sot li nan Actes des Apôtres, chapitre 2, le verset 38, 39, 40. Son diskou apot Pyè, lè Lespri de Dye fin repandi sou disip yo, les disciples de Jésus-Christ, ke nou konnen pi byen, pi byen pase m. Lè Lespri de Dye desann au jour de la Pentecôte sou disip yo, apot Pyè, odas qu'il a, il a pris la parole devant une foule nombreuse. Il a pris la parole en disant, repentez-vous, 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 et que chacun de vous soit baptisé pour le pardon de vos péchés, et vous recevez une puissance. Voilà cette puissance que je viens de vous parler. Voilà cette puissance que je parle ce matin. Voilà cette puissance que je vais vous mettre, que je vais vous imposer, je vais vous mettre Je vais mettre en vous cette puissance ce matin. La parole de Dieu est une puissance, une puissance à double tranchant. Pierre prenant la parole, Pierre prenant la parole en disant, repentez-vous. S'il a dit repentez-vous, il y a quelque chose, Domi. Il y a quelque chose qu'on doit se poser ce matin. Voilà la question qu'il faut se poser ce matin. Pourquoi il a dit repentez-vous? Parce que normalement, la foule qui était nombreuse devant lui, yo pa t konvèti. Repentez-vous. Dans la repentance, nou wè le regret. Dans la repentance, nou wè le remords. Dans la repentance, nou wè le chagrin. Repentez-vous. E moun ki aksepte repanti maten an, w ap batize. Moun ki aksepte repanti maten an, w ap batize pou padon peche w. E moun ki aksepte repanti maten an, w ap resevwa pwisans sa. Alelouya! Alelouya! W ap resevwa pwisans sa maten an. Konbyen moun maten an ki vle resevwa pwisans sa maten an? Konbyen moun maten an? Se pa yon jwèt non. Levanjil se yon pwisans. Sè Nadège malad, m mete jenou m atè, m di Leseyè fè sè a gras. Sè a abitye chante la. Sè a abitye adore la. Sè a abitye danse kò l. M p ap pèdi sè a mentenan. M p ap pase w lòd, men m p ap pèdi sè a. Leseyè tande kri nou. Leseyè a entendu notre voix. Leseyè a entendu notre cri. C'est une puissance maten an. Nenpòt moun ki malad maten an, li bezwen yon touche maten an. Voilà le toucher que je vais vous parler. Voilà le toucher du Saint-Esprit. Alelouya. Apot Pòl, li pa timid. Apot Pòl, apot Pyè, li pa timid pou l te pran lapawòl e pou l te di foul la, repanti. Repanti. Konbyen moun maten an ki vle repanti maten an? Konbyen moun maten an ki vle repanti maten an? De padon peche l yo. Konbyen moun maten an ki vle repanti maten an? Voilà mon discours de ce matin. Repentez-vous. Konbyen moun maten an ki te ofanse ki vle repanti maten an? Ki te ofanse yon vwazen, yon vwazin li ki vle repanti maten an? Konbyen moun maten an ki te ofanse madanm li maten an? Daphné? Ok? M pa t di w anyen mal. Konbyen moun maten an, se Daphné ki grate m. Konbyen moun maten an ki te ofanse yon mari? Konbyen moun maten an ki te ofanse yon pitit li maten an? Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé pour le pardon de vos péchés et vous recevrez une puissance. Voilà la puissance. Puissance à laquelle il y a onction derrière. La puissance, puissance, puissance. W ap resevwa yon pwisans. Pwisans sa a maten an, li pa fè eksklizyon a yon gwoup de pèsòn. Repantans, pwisans sa maten an, apot Pyè t ap pale nan diskou li aprè l te fin resevwa Lesentespri desann sou li o jou de la Pannkot. Li pa t fè pati yon jenerasyon, men l te pale avèk tout moun. Sa fè m sonje yon powèt ayisyen ki te rele Etzer Vilaire, ki te di yon fraz, Je n'ai pas écrit pour les amateurs d'exotisme, mais j'ai écrit, j'ai parlé, j'ai écrit, j'ai parlé pour tous ceux que tourmente le drame de la vie. Nou konn sa sa vle di? M p ap pale jodi a pou pèp ayisyen sèlman. M p ap pale sèlman pou le pèp ameriken. M p ap pale sèlman pou le pèp kanadyen, men m ap pale pou tout le monde. L'universalisme. L'universalisme. Se sa apot Pòl t ap di. M pa mande pèp sa, on gwoup de pèsòn pou l repanti. M pa mande on jenerasyon pou l repanti. Men m pale a tout le monde. Mesaj sa konsène chak moun maten an ki brize kè yon moun. Mesaj sa konsène maten an pastè ki brize kè yon fidèl. Mesaj sa konsène maten an yon timoun ki ofanse manman l. Mesaj sa maten an li gen odas ladan l. Menm jan apot Pyè fè odas li, li kanpe bwav gason. E pou l pran lapawòl pou l di, Repentez-vous. Repentez-vous. Ce n'est pas un jeu. Nenpòt timoun maten an, ou gen lonè, ou gen plezi, ou gen yon chans ankò ki ofanse manman w, ki pote w 9 mwa, e ki kontinye ap ba w tete, ki kontinye ap fè sakrifis pou ou. Maten an, si w ofanse l, ou gen plezi pou di, Manman, m vini pou m mande w padon. Jounen jodi a, nou konn timoun yo trè rebèl. Paske y ap viv nan gran peyi, yo panse gran peyi a se lesyèl yo jwenn pou sa. Timoun yo trè rebèl anvè papa yo. Timoun yo trè rebèl anvè manman yo. Timoun yo trè rebèl anvè vwazen yo. Timoun yo menm ale odela, yo pa respekte papa yo. Yo pa respekte mètrès yo. Yo pa respekte pwofesè yo. Maten ou gen lonè, pa kanal sèvitè w Ezechias Clervil, qui est devant toi, qui est devant vous ce matin, ki di w pou repanti. Se pa bon. Se pa yon bon chemen. It's not a good way. Se pa yon bon chemen. Men vrè chemen an. La repentance ke m vin pale w maten an. Nou gen lonè maten an pou manman w, pou ap leve avèk manman w, pou ap leve avèk papa w. Jenès la, m ap pale avèk nou wi. Pa prese. Pa prese maten an. Fè tèt ou. Fè tèt ou. Prepare tèt ou. Gen avni devan. Sa k devan pi bèl toujou. Pa kanpe nan wout. Pa kanpe nan wout. Lè w fin prepare w, se moun k ap vin jwenn ou. Bon, mwen menm m pa t prepare madanm mwen vin jwenn mwen. Ki di nou menm kounye a nou gen plezi, nou gen tout bagay sa la nan men nou. The wife is on the way. Moun nan ap vin jwenn ou. The man is on the way. The man is on the way. Mesye ap vin jwenn ou. Jèn yo, prepare w, mesye ap vin jwenn ou. E pa w vin pral chèche l, non, prepare. Madanm lan, jenès la, jèn fi yo, mesye ap vin jwenn ou. Wife is on the way. L ap vin jwenn ou depi w prepare. Men si w pa prepare, menm si w al jwenn li, l ap rejte w. Prepare tèt ou dabò. Repentez-vous. Pa fè betiz. Repentez-vous. En parallèle avec le psaume 119, verset 49, 50, ke nou sot li maten an pou ou. Vèsè sa a, li eksprime konfyans nan salmis lan ke Dieu et sa parole dans des moments de difficulté et de détresse. Dans ces versets, le psalmiste li enplore Bondye e pou l souveni de la promesse envers lui en tant que serviteur. Souviens-toi de la promesse de Dieu à ton serviteur. Sonje, gen moun ki renmen bliye. Sonje! Se pa yon repwòch, se pou sonje menm. Se pou sonje isi a ou te ye, se yon grann ou ki te mennen w isi a. Se pou sonje isi a, se la suè papa w ki te mennen w isi a. Kèlkeswa wotè ke w vin pran nan sosyete a, se pou sonje. Souviens-toi de la promesse de Dieu. Marc chapitre 16, le verset 16. Souviens-toi de la promesse de Dieu. Souviens-toi de la promesse de Dieu. C'est ma consolation. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Souviens-toi de la promesse de Dieu. Nenpòt moun ki kwè nan pawòl la, maten an, enben li gen libre arbitre an, l ap sove. Sove se ke m vin pale w la, e pa yon sove ki gen yon tranch daj. Ke apòt, ke Moyiz pale de sa. Anpil sèvitè pale de sa. Yo di jou ane yo kòmanse redwi akoz la mechanste dèzòm. Yo di depi yon moun ap pran 70 zan, li prèske sou degi. E pa vi limit sa a m vin pale w maten an. E pa vi limit sa a Mak eksplike maten an. Celui qui croira et qui sera baptisé, w ap sove. Men moun ki pa kwè, w ap kondane. Gen de chemen. The way. Gen de chemen. Chemen k ap mennen w sove a, e chemen k ap mennen w kondane a. Ou gen libre abit maten an pou w chwazi. Leseyè, li moutre w chemen yo, men l kite w avèk volonte w. Li kite w avèk granmoun site w pou w chwazi maten an. Li kite w avèk devouman w pou w chwazi maten an. There is the way, de chemen. Chwazi chemen ki mennen lavi etènèl la, l ap bon pou ou, l ap sove w avèk mari w, l ap sove w avèk timoun ou yo, l ap sove w avèk madanm ou, toi et ta famille. Men si w chwazi chemen de la pèdisyon, sa a vrèman regrèt pou ou maten an. Men chemen ke m vin pale w maten an, se chemen ki mennen lavi etènèl la. Li di, la promesse est pour vous. Psalmiste la di, la promesse est pour vous. Souviens-toi. Souviens-toi de la promesse de Dieu à ton serviteur. Psalmiste la rekonèt ke lesperans done pa Dye se l ap rekonfòte li nan moman detrès yo, l ap konsole li nan detrès yo, nan soufrans li yo. La promesse de Dieu est la source de vie et de réconfort, lui donnant la force, la confiance pour faire face aux épreuves. Gen anpil eprèv nan lavi a. Ou gen dwa soti jodi deyò a la, ou tande yon maladi sezi w fap. Men si w te gentan souveni de la promesse de Dieu. Pafwa ou malad ou pa ka di anyen. Pafwa menm men w pa ka lave, ou pa ka leve anlè. Pafwa menm yon soupi ke Lesenyè ka tradui, soupi ineksprimab yo Lesenyè ka tradui yo. Pafwa gen de maladi ki sezi w, ou pa ka fè an epi ryen. Men si w te gentan sezi la face de Dieu, Dieu ap entèveni pou ou. Si w te gentan sezi la face de Dieu, Dieu ap entèveni pou ou, ke l'on veuille ou non. Paske se Satan ki toujou di, Si chwal mwen, si m pa t la, si m te la, m t ap geri, m t ap geri, o, o fidèl mwen. Men Bondye, nan omnisyans li, pa gen bagay sa. Bondye prezan patou. Depi w fè l konfyans, fè l konfyans, souviens-toi de la promesse de Dieu. Men byeneme, frè m yo, sè m yo an Jezi Kris, maten an, nan ti mo ke m vin pale avèk nou maten an, m ap mande chak moun maten an kapab sezi yon grenn pawòl pou l fè tout semèn nan, pou l fè tout semèn nan pou l ap rimine l, menm jan bèf la t ap rimine pawòl Bondye lajounen kòm lannwit. Vèb sa ke nou gen anfas nou, le verbe se souvenir, il y a une différence entre le verbe se souvenir et le verbe se rappeler. Le verbe se rappeler li pa, se li egzije complément d'objet direct, men li pa sèvi avèk préposition de. Se menm jan w di, je me rappelle de cela. Je me rappelle un jour. Aprè otè a chante di, je me rappelle un jour où dans le ciel je vis. Li pa di je me rappelle d'un jour. Paske vèb se rappeler, li pa mache avèk prepozisyon de. Ke timoun yo byen konn sa. Si m ta rele yonn la, m poze l kesyon sa, li pa reponn mwen, m ap pran mèsi. M pa rele Sentye non pou m pa lan kont nan peyi a. M rele l Stop Bouden, pa mezon m. Lè m di Ketira, take it, stop bouden fanmi. Li konn kisa pou l al pran. Ou konprann? Moun ki fè dezòd la, li menm k al pran l. E le verbe se souvenir, li menm, li sèvi avèk prepozisyon de. Ou konprann? Je me souviens de toi. Wè, m pa di bagay sa, pou moun pa konprann. Menm si blan an la, m ap di stop bouden, pa konprann. Je me souviens de toi. Je me souviens de lui. Amen. Vèb sa, li itilize pou la premyè fwa nan Labib, nan Jenèz chapitre 8. Théorie de la première référence. Le verbe se souvenir ke salmis lan fè alizyon avèk li, li itilize pou la premyè fwa nan Labib nan Jenèz chapitre 8, le verset premier. Dieu se souvient de Noé, de tous les animaux et de tout le bétail qui étaient avec lui dans l'arche. Et Dieu fit passer un vent sur la terre et les eaux s'apaisèrent. Vèb sa li itilize, d'où la théorie de la première référence. Se pou la premyè fwa yo vin avèk vèb sa, vèb se souvenir. Vèb se souvenir, te souve, Dieu te souvenir de Noé. Dieu se souvenir de Noé lors du déluge avec sa famille. Dieu se souvient de Noé. Dieu se souvient de Noé et sa famille et avec les animaux domestiques. Se sa k fè jounen jodi a, gon bagay ki te pèmi ki pa pèmèt ankò. Lontan, il est une question, se petèt sa fò nou upgrade, fò nou konn lapawòl, fò nou li. Gen de bagay ki te pèmi pou yon epòk, gen de bagay ki te pèmi pou yon tan ki pa vin pèmisib ankò. Lontan, Dye menm, li te bay pouvwa pou frè pran sè, pou manman Twa te menm pitit li. Pou pitit, li te pèmisib. Men kounye a, jounen jodi a, pa la ankò. Paske te vin gen yon karans dòm sou latè. Letènèl pa t ka, pa t vle refè moun ankò. Letènèl p ap fè kreyasyon de fwa. Antanke mèt, nan omnisyans li, nan omnipotans li, li p ap fè la kreyasyon de fwa. Li bay pouvwa ankò pou yo miltipliye. E se sa k fè li bay Noe lòd nan lach la pou gen animo domestik, nan lach la pou gen animo sovaj, nan lach la, dekwa ke pou lanati te vin konplèt ankò, pou lanati te vin konplèt ankò, paske Dye p ap fè bagay sa yo de fwa. Men jounen jodi a, sa pa la ankò. Kouzen pa ka pran kouzin ankò. Frè pa ka pran sè ankò. Sa pa pèmisib. Tandike, alòke, alepòk de Noe, li te valab. Grâce et paix soient avec vous. Dieu se souvient de Noé. Nan Jonas, chapitre 2, le verset 7. Jonas, chapitre 2, le verset 7. La parole de Dieu déclare : Je suis descendu jusqu'aux racines des montagnes. Les bas de la terre m'enfermèrent pour toujours. Mais tu m'as fait remonter vivant dans la fosse, Éternel mon Dieu. Nou konn sa sa siyifi? Je suis descendu jusqu'aux racines des montagnes. Jonas, Jonas ap pale konsa, swit avèk yon eprèv, swit avèk yon pwoblèm tèt di ki te pase. Yo voye Jonas al preche levanjil. Yo di Jonas ale, ki kote yo te voye Jonas? Ki kote l t ale? Amèn. Mèsi, sèvant de Dye. Jonas, li pran yon move wout. Li pran yon move chemen. Sa k te vin pase l? Nou konn istwa pi byen pase l. Gon pwason, Labib deklare, le grand poisson a été englouti par Jonas. Il a été avalé, Jonas. Il a été englouti par un grand poisson de la mer, jusqu'au profond de racines, et les bas de la terre m'enfermèrent pour toujours. Mais tu m'as fait remonter vivant dans la fosse, Éternel mon Dieu. Lè Jonas souvyen de pawòl sa, lè Jonas raple l de pawòl sa, Jonas, rebèl qu'il était, li pran lòt chemen. E gon pwason, le grand poisson a été englouti par Jonas. Sa k pase? E Jonas wè bagay sa, li fè deklarasyon sa a. Li fè deklarasyon sa a: Je suis descendu jusqu'aux racines. Sètadi, tèlman lè pwason vale Jonas, li desann a Jonas anba pwofon lanmè. Jonas pa t konnen l t ap remonte ankò. Jonas pa t konnen l t ap remonte vivan ankò. E Jonas ekri pawòl sa. Lè Jonas wè pwason ale vale l, li fè larepantans ke nou sot pale w la la. Lè Jonas wè pwason al avèk li o bò de lamè, e li vomi l. E Jonas fè deklarasyon sa: Je suis descendu, descendu des montagnes, les bas de la terre m'enfermaient pour toujours. Jonas te panse l te la nèt. Paske tèlman pwason al avè l anba pwofon de lamè. Jonas di, m la, m la nèt. M la, m la nèt. Men lè pwason vin vomi Jonas, e li di ke, tu, mais, konektè, tu m'as fait remonter vivant dans la fosse. Tèlman l te anba. Éternel, mon Dieu. Konbyen moun maten an k ap raple l pwomès Bondye maten an? Konbyen moun maten an k ap raple l lè l te konvèti? Konbyen rad li te genyen? Konbyen moun maten an k ap raple li? Konbyen moun maten an k ap raple l lè li te gon sèl soulye? Lè l te andeyò, li pa t gen pantalon, li pa t gen rad, li pa t konn bwè dlo kouligann, li pa t konn bwè dlo trete. E pa joure m vin joure nou. Konbyen moun k ap raple l maten an? Konbyen moun k ap raple l lè l ap fè jounen nan dlo pou l ap lave solèy san manje e pou l ap raple? E kounye a n ap fè chèlbè nan levanjil? Kounye a nou pa vle obeyi? Nou pa vle? Nou pa vle mare tèt nou? Nou pa vle ri? Nou pa vle bat men? Nou pa vle li la pawòl de Dye? Konbyen moun k ap raple sa maten an? Sonje! Sonje! Pwason ki te vale Jonas la, li la toujou. Li sou yn autre fòm. Yn autre fòm. Gen pwason k ka vale w la. Ha! Jou sou mou ou pa ka gen lavi. Gen de kout poud ki ka pran an Frans la. An Frans metwopolitèn sa. Kout batri, kout zonbi kounye a rive. Lontan zonbi pa t konn rive lòt bò. Men nèg yo tèlman fò! Nèg yo fè zonbi rive lòt bò wi. Zonbi janbe lamè. Konbyen moun k ap raple w maten an? Èske se konsa Bondye te fè w? Èske w chanje vizaj ou? Èske w douko maten an? Mwen vin pale nou tout bagay maten an. Konbyen moun maten an? Konbyen moun maten an? Gade m nan zye. Konbyen moun maten ki wè Ezekyas chanje? Si m te vin avè nou tou wouj, nou t ap aksepte m pran mikwo sa? Tout moun konnen m nwa. Tout moun konnen m nwa. Jou ou wè m chanje koulè kòm agaman, kouri dèyè m. Konbyen moun maten an k ap raple sonje? Sonje baz yo. Mwen m vle pou sèvitè yo, lè nou sonje baz yo, n ap fè yon levanjil pwòp. N ap fè yon levanjil rasin. Sonje baz yo maten an. Sonje. Mwen m ap respekte lè m p ap fin preche mesaj la. Men, m ap di nou sonje maten an. Sonje maten an. Se sa m vin pale w maten an. Sonje pwomès la. Sonje kòman te gon gwo pwason. Ezekyas, nan 2 Wa chapitre 10, chapitre 20, nan Ezayi 38, le wa Ezekyas fè yon deklarasyon avèk mèt la. Li di mèt la, sonje, sonje, ou ka afiche pou nou? 2 Wa, 2 Wa 18. 2 Wa 20, vèsè 3, oubyen Ezayi 38, vèsè 3. La maladie d'Ézéchias, m ap fini avè nou la. Lè w ap sèvi Bondye, ou ka di pawòl sa a. Lè w ap sèvi Bondye, ou p ap fè moun plezi. La troisième année d'Osée, fils d'Éla, roi d'Israël, Ézéchias, bon pou moun ki pa ka ekri non m yo, lè n ap fè nou yon ti kado, n ap grave sou yon ti pafen konsa. Wè. Ebyen, Ézéchias ap pale a mèt la. Ézéchias ap pale a mèt la, li di mèt la, Souviens-toi, souviens-toi, souviens-toi ke m t ap mache avèk ou avèk intégrité de cœur. Souviens-toi, m t ap mache avèk ou avèk fidélité de cœur. Kan Ézéchias ap sipliye, kan Ézéchias ap pale avèk yon pwototip, kan Ézéchias ap pale avèk modèl la menm, li di mèt la, raple w ke m t ap mache devan fas ou avèk entegrite de kè, avèk fidelite de kè. Poukisa? Se Ezayi, wi, mèt la te di Ezekyas li pral mouri. Ezekyas ap pale, Ezekyas vire fas li contre le mur. Ezekyas ap pale a mèt la. Li di mèt la, raple w, raple w ke m t ap mache. Raple w avan m te pran tanp lan, m te retire tout move zosman yo. Raple w lè m te pran tanp lan, m te pentire tanp lan. Raple w anvan m te nan tanp lan, m te retire tout sa oh, ki pa t fè w plezi yo. M te sèvi w avèk entegrite de kè. M te sèvi w avèk fidelite. Ezekyas ap di mèt la, raple w, lè mèt la wè bagay sa a. Mèt la di pwofèt Ezayi, poko arive nan lakou wayal la. E mèt la di Ezekyas, m ajoute 15 an, 15 an nan lavi w ankò. Konbyen moun ki ka di pawòl sa maten an? Pou di pawòl la, di sa, fò w sonje, sonje premye rasin nan, sonje sa k te baz ou a, sonje sa k te mennen w vin legliz la, sonje sa k te kondwi w la. Sonje! Sonje! Raple w de sa. Raple w de sa. Lè w raple w de sa, w ap fè yon levanjil ki san parèy. Lè w raple w de sa, w ap fè yon levanjil ki transande lemonn. Lè w priye pou malad, malad ap geri. Lè w priye, alelouya! Alelouya! Lè w priye pou malad, malad ap geri. Alelouya! Lè w priye, Bondye ap reponn ou paske lakay Bondye ou te pase tout vi w sonje la promesse de Dieu. Pafwa moun yo pa sonje, yo fè twòp betiz. Pafwa yo te konn fè levanjil pwòp, kounya gen moun ki vin enfiltre nan tèt yo, yo pa vin fè levanjil menm jan ankò. Yo di gon levanjil lòt bò. M poko janm wè nan Bib la gon levanjil ki pran alamòd. M poko janm wè nan Bib la, de Jenèz a Apokalips, pou m ap fete, pou y ap di m ansyen yo, men kijan l te ye, men kounye a nou nan nouvo, men kijan pou nou fè levanjil la. M poko janm wè nan levanjil la, gon bagay, gon bagay. E tandike, mèt la nou vle korije a, mèt la nou vle korije a, li te konnen t ap gen entènèt, li te konnen t ap gen òdinatè, li te konnen t ap gen tout bagay sa yo. Mèt la te gentan konnen tout bagay sa yo dè la fondasyon. Amèn. Mèt la te gentan konnen. Pa gen levanjil nouvote. Se byen pou nou abiye nou. M wè nou byen bèl. San ipokrizi. Se byen pou nou abiye nou. Se byen pou nou douche. Se byen pou nou pase bèl ti bagay nan vizaj nou. Se byen. Se byen pou nou achte yon pafen. Se byen. Paske nou gen yon afè de sosyete osi. Lè nou nan sosyete a, nou pa gen dwa konpòte nou nenpòt kòman. Se byen. Men, se pou nou sonje, souviens-toi de la promesse de Dieu. Souviens-toi de la promesse de Dieu à ton serviteur. Car c'est ma, adjectif de possessif, c'est ma consolation dans ma misère. Lè w nan mizè a, se pou kont ou. Pa bliye pwomès sa. Si w wè jounen jodi a m pa pale sou nou avèk nou ankò, m ap di nou sonje kisa k te mennen nou vin la. Si se yon mari, sètadi li te gon bòn konduit, li trennen nou vin la. Pa bliye pwomès Bondye a, e Lesenyè ap kontinye fè wout li avèk nou. Lesenyè ap kontinye fè wout li avèk timoun nou yo. Nou pa konnen si nou pa pral mouri. Lesenyè ap kontinye fè wout nou avèk manman nou nou kite dèyè. Lesenyè ap kontinye fè wout nou avèk papa nou nou kite dèyè. Lesenyè ap fè inivèsite timoun yo pou nou. Lesenyè ap gade yo. Sonje pwomès la, sonje pwomès la, sonje pwomès la, sonje pwomès la, e ke Lesenyè nan gras li yo, nan amou l, nan fidelite ou yo, l ava fè chak jou pou sonje pwomès la, e w avè laglwa l jouskaske l retounen. Ke Lesenyè beni nou, ke Lesenyè onksyone nou, ke Lesenyè vide pwisans lan pou nou. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ qu'il soit ainsi pour vous. Amen, amen, alléluia. Je vous demande d'applaudir la puissance du Saint-Esprit. Alléluia, gloire, d'applaudir Dieu. Si tu te souviens de Dieu, il va se souvenir de toi. Amen. D'accord? Si tu te souviens de là où tu es, là où Dieu t'a pris, d'accord, dans ta situation est compliquée, dans tes maladies, Dieu, il va souvenir de toi. Ça, c'est important, chers frères. Tous les jours, il faut se souvenir de notre Seigneur Jésus-Christ. Et lui, il va se souvenir de toi. Amen. Est-ce que tu crois ça? Amen. Est-ce que tu crois ça? Amen. Hein? Hein? Nan sitiyasyon la, nan pwoblèm ke ou ye a, ah, si tu penses à Dieu, lui, il va penser à toi. Amen. Amen. C'est important, chers frères. Merci encore. E paske ou te la ansanm avèk nou. N'oubliez pas que dimanche, et nous aurons une action de grâce par notre sœur et Figaro, d'accord? Nous voulons prier pour que ce jour, et Dieu lui-même, il prendra le contrôle de tout pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà, e j'ai, mwen gen yon ti pwoblèm, m pa konn si gen yon moun ki gen pòtab mwen, m pa wè ki kote m mete l. Dakò, si yon moun twouve pòtab mwen, e gade ki kote li ye pou mwen, silvouplè. Dakò, je ne sais pas ki kote ke mwen depoze li. Voilà. Ki fè ke mwen gen yon seri ti anons mwen pa kapab pase. N'oubliez pas que le 10 août, le 10 août, voilà, nous aurons l'ordination, nous aurons l'ordination de, ah, dakò. M panse pòtab la lwen, wi. Le 10 août, chers frères, nou ap genyen ordination de l'église, dakò? Ordination, e nou vle e etabli, chers frères, yon pastè au milieu de nous-mêmes, parce que je suis le seul pasteur de l'église, et dès l'origine de la fondation de l'église, pasteur, je ne voulais pas rester comme le seul pasteur de l'église. Et Jack Malivet, je ne voulais pas être le seul pasteur de l'église. Alors que, et c'est pour ça que le 10 août, nous aurons l'ordination d'un pasteur, d'un évangéliste, d'un diacre et trois, et ça, un, deux, trois, quatre diaconesses, d'accord, au milieu pour le développement de l'église, d'accord? Et affichez pour nous si c'est possible. Et l'ordination se fera à Goussainville. Et c'est 25, moun ki gen sou pòtab li, gade pou nou, silvouplè, pou nou kapab wè adrès la, silvouplè, paske m pa wè ki kote m met pòtab mwen. Voilà, c'est 25 avenue, hein? Regade pou nou vit fè, silvouplè. Nou menm ki gen, anben wi, silvouplè, aidez-moi, silvouplè. Nou wè m pa gen pòtab mwen ki fè ke m ap pran yon ti tan. Mwen jis di nou, raple mwen pou m kapab raple pèp la. Mèsi, sè pa mwen. Ke Bondye kapab beni w, sè pa mwen. Vwala, ke nou genyen ke et qui se déroulera au 26 avenue Jacques Anquetil à Goussainville, d'accord, à partir de 13 heures, s'il vous plaît, le 10 août. Mais par contre, dans la semaine, n ap genyen 3 jours de réveil, mercredi, jeudi.